Ayisyen ki sot Brezil, ki sot Chili, ki sot Sendomeng, ki kite Ayiti, ki antre nan pwogram Biden nan, ti videyo sa a li vrèman enpòtan pou tande l, pou gade l. Nou pral wè men nan ki dimansyon ke Ayisyen pa vle wè Ayisyen parèy yo. An nou tande e gade ti videyo sa a ansanm avèk mwen. Santi fò, santi pouri yo, santi pwason yo se Biden. Gade sa byen pou nou wè. Lè eleksyon lè. Mwen menm mwen bezwen pou n al sipòte Trump. Pou nou wè si Trump a netwaye America avèk vyann santi sa yo ki antre la. Vyann pouri, vyann chawony sa yo ki antre America. Epi l ap make viv Trump. Lè m pral vote, m ap vote live. Moun ki ka al sipòte Trump, al sipòte Trump pou nou wè si Trump a netwaye America avèk vyann santi sa yo. Kounye a TikTok la, lè w moute la, anvan w moute l, fò w pran detox. Fò w pran detox pou netwaye w, pou clean ou. TikTok la santi, se pa TikTok la non, entènèt la santi. Avèk moun Sendomeng sa yo. Yo fè entènèt la santi. Lè w byen gade jounen jodi a, gon pakèt ti fanm la ki soti Ayiti la, ki soti Chili, pandan. Tande byen wi mezanmi, de jan de ayisyèn sa yo, si yo jwenn pou yo touye yon moun ki sot Brezil, ki sot Chili, ki sot Sendomeng, yap fèl. Dam nan ap pale wa ta di peyi Etazini se byen manman l, se byen papa l. Se grav wi mesye. Se grav wi. Dam nan moute l ap radote nan figi moun, kòmsi peyi Etazini se peyi manman l, se peyi papa l. San l pa rann kont, li menm ki kite Ayiti k ap viv nan peyi Etazini an, se yon lavi miyò l vin chache. Moun Brezil, moun Chili ki kite Chili, ki kite Brezil, se menm bagay la y al fè osi tou. Men Ayisyen an, li gen yon pwoblèm ansanm avèk Ayisyen parèy li. Men nan ki nivo ke Ayisyen kriminèl ansanm avèk Ayisyen parèy li. Wè kisa dam nan ap mande pou rive non.